Bonjou guys, jodi a mwen pral moutre nou kòman ke nou kapab kreye pwòp sit entènèt pa nou byen fasil. Men li byen fasil. So, anlè a la, li make quel genre de site souhaitez-vous créer? So, si w ale la, li di j'ai juste besoin d'un site web. So, m klike sou li. La, l pral ba w plizyè fòm de sit web, plizyè fòm. Like, plizyè imaj, kòman w ta vle sit ou a look, kijan ou vle l sanble. So, m renmen sa, ban m klike sou li. Lè m klike sou li, w al wè, li parèt la, se konsa sit la pral ye lè m fin kreye l, men ni. Se konsa l pral ye. Pou ke m kapab ajoute pwòp foto pa m, mwen klike la, ki se commencer l'édition. Epi m klike sou li. L ap telechaje. Lè l fin telechaje, sa pral moute. Ti kare sa la pral moute. E pou ke ou kapab retire l, men sa ou bezwen fè, ou bezwen klike sou X sa la, ti X la, ou klike sou li epi tou l ap soti. Ok. Kounye a la men ni. La, pou w kapab mete pwòp tèks pa w, ou just klike lan kare a la. Lè w klike, ou double click. Epi tou lan keyboard la, ou ale lan keyboard la. Ou ale lan keyboard la la. Ou ka pa ka wè l byen. Ok, sa se keyboard la. Ou retire sa. Bon, lè w retire l. Bon, m retire tout nèt. Epi tou m mete, bon, m mete bon bagay. M ap tape avèk yon sèl men paske m kenbe kamera pou ke m kapab moutre w tout sa m ap fè la byen. Men ni, m kenbe kamera avèk yon men paske m vle w konprann e wè tout sa m ap fè a. Ok. Se m make bon bagay la. Sa, pa egzanp, sa se nenpòt non ke ou vle bay, ou vle mete la nan tèt la, ou kapab mete byenveni. Men, pou m jis montre w, mwen tape bon bagay. Epi tou, lè m ale la, men avan, si ke ou vle chanje sa tou nenpòt koulè, so, w ap klike sou li epi tou kouri. Sa pandan mwen klike sou li, epi tou ale la, nan ti tèt la, la, men ni, la, epi tou tout koulè yo ap parèt. Pa egzanp, si w vle l wouj, ou kapab klike wouj la, la, men ni, wè. So, kounye a m prale anba la. M gade, epi tou m ale nan keyboard la. Epi tou m retire l, men ni. M mete gou. M jis mete yon bagay pou ke m ka montre w, men ni. M jis mete gou. La, se yon ti bouton ki make See Shop. Pou ke w kapab, si w vle kite l nwa, nwa e blan, ou kapab kite l konsa, oubyen si w pa vle l, si w pa vle l, ou klike sou li. Lè w fin klike sou li, sa pral parèt nan style de bouton. Nan style de bouton, ou klike sou li, epi tou sa pral parèt. Parèt, si w vle klike, si w renmen fòm bouton sa, klike sou li, li pral parèt la, wè. Li parèt la. Ok. La, pou w ajoute yon foto, ou klike sou li, men ni. Remplacer l'image, wè. So, ou ale, ou klike la, epi tou sa pa li. Ou klike sou li, lè w klike sou li, li pral voye w sou computer la. Lè l voye w sou computer a, ou pral kapab chache yon foto. M pran foto sa. Men ni, wè. Sa se mwen ki jis mete foto sa pou ke m ka montre w. Sa mwen fè design tou, sa se mwen desine sa. Revèy sa. Avèk de zwazo, avèk sa se yon. Sa se tè la. Yon sfè, you know. Sa se boul tè a. Se latè. E sa se de zwazo yo. Avèk m mete ti flè pou ke m te kapab fè revèy la bèl. Se mwen vann revèy sa. E mwen gen toujou, si w vle, si w bezwen revèy sa, ou kapab kontakte m sou Instagram ki se Ronaldo 5 Stars. Epi tou m ap ka fè w jwenn youn nan revèy sa, si w ta renmen mete l nan salon lakay ou. Ok, la, kounye a la, ban m retire sa. M p ap kite videyo a twò long, m ap jis pral moutre w yon lòt bagay. Ok, la sou kote a la, men ni. Sou kote la, men ni, wè. Se la ou kapab pran nenpòt sa w vle. Pa egzanp, si w vle, si m vle mete yon, pa egzanp, si m vle mete sa la, wè, m klike sou li, men ni, epi tou m rale l, m rale l, epi tou m lage l la. Boom! Lè m lage l la, li pral mande m kijan de, wè, anlè tèt la, li make, choisissez un style de diaporama. So, un style, mwen menm chwazi sa. Diaporama simple. So, m klike sou li, li pral voye m sou La, li voye m pou m chwazi. M jis chwazi de foto pou ke m ka montre w. Ok. So, ok. Men ni. Epi tou m ap klike la. Men li gentan parèt la. Li gentan parèt. Men ni. Wè. Sa se. Men ni. E konsa l pral parèt lan sit entènèt la. E si m vle retire foto sa, m ap jis klike sou li. Wè, lè m klike sou li, li make se déplacer, supprimer, nenpòt sa w vle fè, ou kapab fè l ansanm avè l, ok? So, epi tou lè w fini, ou ma klike la, publier. E si l mande w pou achte domèn nan, w ap achte domèn nan, epi tou w ap gen pwòp domèn pa w. Si w gen yon kesyon, ou kapab kontakte m sou Instagram, ki se Ronaldo 5 Stars, at Ronaldo 5 Stars. W ap kapab kontakte m e mwen menm m ap kapab reponn nenpòt kesyon ke w vle. So, m p ap fini l pou ke videyo a pa long, men nenpòt sa w ta bezwen èd ansanm avè l, ou kapab kontakte m e mwen menm m ap kapab ede w. Ok, mèsi. Bye.